Salut tout moun, non pa m se Lili e jodi a nou pral wè 5 platfòm pou travay kòm pwofesè an liy. Premyèman, nou pral defini kisa ki yon platfòm pou pwofesè an liy. Se yon platfòm ki mete yo an kontak ansanm avèk etidyan atravè lemonn pou ka moutre yo nenpòt lang ke yo vle aprann. E pou aplike nan platfòm sa yo, li trè senp. Ou jis bezwen yon kont imèy avèk yon konpitè. Si ou se yon moun k ap chèche travay ki pa jwenn travay, osinon ou jis bezwen pou travay lakay ou san w pa bezwen soti epi pou w ap touche an dola epi yon bon ti kòb, kontinye gade videyo sa pou w ka konnen platfòm sa yo e kijan pou w aplike, kijan pou w itilize yo e kijan pou w fè kòb e kijan pou w retire kòb sa sou kont an bank ou. Jan m te di nou okòmansman, non pa m se Lili e sou chanèl mwen an nou jwenn videyo top, videyo enfòmasyon de sa w pa t konnen e sa tou w ka anvi konnen. Alò, abòne chanèl sa e klike sou ti klòch la pou w ka resevwa anpil videyo k pral vini sou sijè sa e anpil lòt travay tou ki gen an liy. Alò, ou ki bezwen, ou ki ap chèche yon travay, ou ki bezwen travay, ou ki bezwen travay lakay ou san w pa bezwen soti, ou ki bezwen touche an dola epi yon bon kantite kòb, kontinye gade videyo sa. Alò, ou ki konn pale fransè, anglè, espanyòl, kreyòl, platfòm mwen pral site a kontinyasyon an se pou ou. Platfòm nan rele Italki ou iTalki an anglè. Se yon platfòm pou w ka ansenye an liy, pou w ka montre moun lòt lang an liy. Ou ka montre espanyòl, fransè, anglè e kreyòl. E kenenpòt lòt lang tou ou ta konnen ou ta vle montre yon moun, paske toujou gen moun k ap chèche aprann lang. Se yon bagay ki p ap janm fini. Alò, platfòm sa se pou ou. M ap ba w yon ti deskripsyon a kontinyasyon de platfòm sa. Ou ka montre nenpòt lang e pou chak klas ou bay, yo peye w. Chak klas yo ka, klas sa yo ka dire de 1 èdtan 45 minit a 30 minit. E yo peye w atravè de 3 platfòm sa yo, ki se PayPal, Payoneer e Skrill. Pou w aplike nan platfòm sa yo, ou bezwen yon email, ou bezwen yon videyo e ou bezwen ekri yon deskripsyon de ou kòm moun e kòm pwofesè pou atire etidyan yo. Sou platfòm sa, ou ka touche de 8 dola jiska 80 dola pa è. E osi, ou ka mete pri pou 30 minit, pou 45 minit e pou 1 è de tan, jan m te di w la. Si ou bezwen plis enfòmasyon sou platfòm sa, ekri yon kòmantè e m ap fè yon videyo espesyalman pou aprann plis de platfòm sa, kijan pou enskri, kijan pou fè videyo a, kijan pou fè deskripsyon an, pou yo ka asepte w. Paske nan tout platfòm sa yo, y ap, w ap fin voye demand la, epi y ap tcheke pwofil la, si yo wè foto a kòrèk, foto pwofil la, videyo a kòrèk, deskripsyon an kòrèk, y ap asepte w. Konsa tou, si yo wè tout bagay sa yo pa kòrèk, yo p ap asepte envitasyon an. Dezyèm platfòm nan, nou genyen li rele Preply ou Preply an anglè. Se yon aplikasyon tou pou montre anglè, fransè, espanyòl e kreyòl tou. Paske gen anpil etidyan k ap chèche pou yo aprann lang sa yo. E se la ou menm w ap antre kòm yon pwofesè ki vle moun sa yo aprann lang lan. Pou w aplike nan platfòm sa, se prèske menm jan ak avan, ou bezwen yon foto pwofil, yon email, yon videyo avèk yon deskripsyon, men fò w fè deskripsyon sa nan plizyè lang pou w ka atenn plizyè tip detidyan. Sa vle di si ou vle aplike pou anglè, fransè, espanyòl, w ap ekri deskripsyon an nan 3 lang sa yo, ki se anglè, fransè, espanyòl. Yon deskripsyon trè atraktif. Nan deskripsyon an, ou ka ekri lekòl, pakou edikatif ou, tout sa w konnen, tout sa w fè, kijan w ka ede etidyan sa aprann lang sa ke l bezwen an. E nan platfòm sa, ou ka touche de 2 dola jiska 100 dola pa è. E ou ka ansenye de 30 a 45 minit tou. Tout sa yo w ap mete yon pri. Pou chak è de tan sa yo w ap mete yon pri. Pa egzanp, si ou touche 12 dola pa è, pou 30 minit w ap mete 6 ou 8 dola pa è, paske se mwatye tan an, alò w ap mete mwatye kòb la. Ou ka ansenye anpil lang e platfòm sa tou li gen anpil etidyan, li gen anpil pwofesè. E platfòm sa gen kèk enkonvenyan tou, paske premye klas ou bay la, platfòm sa pran tout kòb la. Sa vle di rès klas yo se yo w ap touche. Chak premye klas ou bay, platfòm sa ap pran tout kòb sa. Se sèl sa ki yon ti jan diferan de premye platfòm nan, paske premye platfòm nan, tout klas ou ba l, tout kòb ou vini pou ou. Alò, twazyèm platfòm nan rele Amazing Talker. Yon platfòm chinwa, m kwè biwo prensipal la se an Chin li ye, men li gen diferan lòt divizyon ki an Espany, e m kwè tou o Meksik, yo gen youn. Sou platfòm sa, ou ka ansenye fransè, anglè, espanyòl, kreyòl, tout tip de lang, oswa kenenpòt lang ki popilè e ke moun vle aprann. Alò, pou aplike sou platfòm sa tou, se prèske menm jan ak lòt yo, w ap jis bezwen yon kont imèl, yon videyo, non, 3 videyo, paske sou platfòm sa, pou chak lang ou di ke ou konn pale ou vle ansenye, fò w fè yon videyo. Egzanp, ou bezwen ansenye espanyòl. W ap fè yon videyo an espanyòl, e si ou bezwen ansenye fransè ou anglè, fò w fè yon videyo nan chak lang sa yo pou deskripsyon. E w ap bezwen yon videyo tou kote w ap ba l klas. Men videyo sa yo ka ajoute fur et à mesure ke w ap bay klas. Premyèman, ou ka moute yon videyo nan lang ke w pale a, epi lè yo asepte pwofil ou a, ou ka kontinye konplete l avèk lòt videyo nan lòt lang yo. E w ap bezwen tou fè deskripsyon an. W ap bezwen yon konpitè tou pou w aplike sou platfòm sa yo, paske se sou konpitè a w ap pral ba l klas sa yo. Pou Amazing Talker, lè w fin enskri, si yo asepte w, klas yo w ap bay yo atravè de Zoom, ki se yon platfòm m konnen trè koni, ke anpil moun konnen. W ap jis konekte ansanm avèk etidyan an atravè de platfòm nan, epi Amazing ap ba nou yon lyen, epi n ap klike sou li pou nou ba l klas la. Sou Amazing, ou ka mete klas ou yo depi 3 dola jiska 50 dola pa è. Ou ka bay klas 30 minit jiska 90 minit. E l trè enpòtan tou pou nou konnen ke sou tout platfòm sa yo, ou p ap bouje yon dwèt pou jwenn etidyan. Paske se platfòm sa yo k ap chèche etidyan pou ou. Se yo k ap fè piblisite a pou ou, epi etidyan an ap jis kontakte w atravè de platfòm nan. E lè w antre, lè w fenk antre sou platfòm sa, se lè sa yo ba w plis piblisite. Sa vle di sou premye 2 mwa ou antre yo, se lè sa w ap wè fè plis kòb, paske anpil etidyan ap wè w, pwofil ou ap parèt an premye. Sa vle di si sou platfòm nan gen 10 000 ou 8 000 pwofesè, pwofil ou ap parèt nan premye plas yo. Sa vle di ou gen plis chans lè yon etidyan antre pou l klike sou pwofil ou, e pou lè w fenk antre, w ap mete yon pri pi ba ke lòt pwofesè yo, paske ou vle fè etidyan, ou vle fè esperyans lan, paske toutan ou gen plis klas, se plis lòt etidyan ap fè w konfyans pou yo di, waw, pwofesè sa konnen, paske lè w fin ba l klas yo, etidyan yo ka ekri yon kòmantè de kijan klas la te pase, sa yo te renmen, sa yo pa te renmen, yo ka kalifye yo avèk etwal de 1 a 5 etwal. Si w gen 1, sa vle di ou trè mal, si w gen 5, sa vle di klas la te trè trè bon. E lè yon etidyan vle w kòm pwofesè, l ap pral gade sou pwofil ou. L ap fin gade premyèman foto pwofil ou, videyo a, deskripsyon an, apre sa l ap desann, l ap pral gade kòmantè yo, pou l wè si kòmantè yo bon, si l mèt pran w kòm pwofesè. Si ou ka ede l vre ak pwoblèm ou sa li vle aprann nan. N ap pase ak lòt platfòm nan. Alò, katriyèm platfòm nan rele Bareblim. Se yon platfòm ansenyan an liy tou, ou ka aplike pou devni yon pwofesè pwofesyonèl pou w bay etidyan yo klas fransè, anglè, espanyòl. Malgre sou Bareblim yo gen plis priyorite pou pwofesè anglè yo, se fur et à mesure y ap ajoute nouvo pwofesè kòm espanyòl e fransè. Priyorite yo kounye a se anglè. Alò, si ou konn pale anglè trè byen e ke ou gen kapasite pou moutre lòt moun pale anglè, platfòm sa trè byen pou ou. Sou platfòm sa, ou ka mete pri ou vle de lè w fenk kòmanse, jan m te di nou an, w ap kòmanse ak yon pri de 8 jiska 12 dola lè w fenk kòmanse pou w ka atire etidyan yo, paske lè w fenk kòmanse ou bezwen gen esperyans, ou bezwen kòmantè yo, ou bezwen tout sa. Se pou sa yo rekòmande w pou w kòmanse avèk yon pri trè ba, apre sa pou w ap elve l. Malgre gen moun ki mete pri pi piti sa yo, men m pa rekòmande w mete yon pri trè trè ba, paske etidyan yo p ap valorize klas sa. Lè yo wè w gen yon pri trè trè ba, y ap di, oh, pwofesè sa a, li pa konn anyen. Se pou sa l mete yon pri trè ba. Paske yon pwofesè ki konnen ap mete yon pri trè wo paske l valorize travay li. Li konnen l ka fè travay li byen, li ka moutre w byen, alò l ap mete yon pri trè wo. Gen moun ki mete pri de 22 dola, 30 dola, 40 dola, sa depan tou de peyi w ap viv la. Tankou yon moun k ap viv an Frans ap mete yon pri pi chè paske lavi a lòt bò a se an euro, tout bagay pi chè. Yon moun ki ap viv an Frans, medyòm nan se 20 dola pa è moun sa touche. Epi, ou menm k ap viv Ayiti, 12, 10, 8 dola, gen anpil Ayisyen m wè sou platfòm sa yo tou, se pri sa yo m wè yo gen. E lè w vin gen plis esperyans, w ap ogmante pri sa chak lè w gen. Mwen, m rekòmande chak lè w gen 100 etidyan, ou ogmante 2 a 3 dola sou pri yo. Ou ka retire lajan w lè w vle, sa vle di ou ka fin bay yon klas kounye a la, yo jis peye w, ou retire lajan w sou kont an bank ou, ou sou PayPal. Enkonvenyan platfòm sa gen an, se ke ou dwe bay klas la sou platfòm nan jis pou yo ka wè ke klas la te bay. Egzanp, sou lòt platfòm yo, ou ka bay yon klas sou Zoom, sou Skype, sou tout lòt platfòm videyo konferans yo ki gen yo, epi klas la, etidyan ap jis klike ke wi l te pran klas la, epi y ap ba w kòb ou. Men sou platfòm sa, fò se sou platfòm nan menm yo gen pwòp videyo konferans yo, sa vle di se sou platfòm nan menm pou moute pou ba l klas la pou yo konfime ke wi ou te ba l klas la. Se sèl enkonvenyan sa k genyen. Men pou mwen l pa twò enkonvenyan paske li pi bon pou ou tou paske ou p ap gen pwoblèm ak etidyan pou l di non ou pa te ba l klas la vre. Lè sa, tout bagay ap anrejistre epi w ap touche lajan w byen fasil. N ap pase avèk lòt platfòm nan. Dènye platfòm nan, se Lingoda. Se yon platfòm tou pou moutre lang an lin, pou ansenye lang an lin, pou devni yon pwofesè an lin, epi pou touche lajan. Tout platfòm sa yo chonje ke yo peye w an dola e ou ka mete yon pri trè bon pou, sitou si w ap viv an Ayiti, ke dola a trè chè, ou Repiblik Dominikèn, platfòm sa yo ap trè bon pou ou. Alò, Lingoda. Pou antre ou pou enskri sou platfòm sa a kòm pwofesè, ou bezwen yon imèl, yon kont imèl, yon videyo, yon foto, avèk pou ekri deskripsyon ou kòm pwofesè e kòm moun ke w ye. E sou platfòm sa tou, ou bezwen yon sètifika ki valide ke wi ou te etidye pou devni ansenyan ou ansenyant. Sètifika sa a tou, li trè fasil pou w jwenn li, paske gen anpil kou an lin kounye a ki fokis sou pwofesè fransè an lin, pwofesè anglè, pwofesè espanyòl. Ou ka jis fè kou a an lin, w ap peye, epi y ap ba w yon sètifika e platfòm nan ap asepte. Si ou te etidye nan yon inivèsite, w ap jis skane diplòm sa, w ap moute l sou platfòm nan e y ap asepte w kòm pwofesè. Alò, sou platfòm sa tou, w ap jwenn etidyan, ou ka moutre fransè, anglè, espanyòl, kreyòl. W ap jwenn etidyan k ap peye w pa è, ka retire lajan w dirèkteman sou kont an bank ou via PayPal, Payoneer, Skrill. E chonje tou ke nan tout platfòm sa yo, ou p ap bouje yon dwèt pou jwenn etidyan, se yo menm ki fè piblisite pou ou antanke pwofesè. Depi videyo w bon, foto pwofil ou bon, deskripsyon w bon, l ap trè fasil pou avanse sou platfòm sa yo, pou jwenn anpil etidyan e pou fè lajan. Eksperyans pa m, mwen, m ap travay kounye a sou 3 nan platfòm sa yo, ki se iTalki, Preply e Amazing Talker. Platfòm sa yo, jan m ka di nou an, Preply se platfòm, wi, yo peye w pa è, chak klas ou ba l, aprè etidyan fin konfime l, w ap touche lajan w. Y ap voye lajan dirèkteman sou kont an bank ou. Ou ka touche tou, oh wi, m te bliye di nou sa, ou ka touche tou via TransferWise ou Wise kounye a li rele. E y ap fè yon virman dirèkteman sou kont an bank ou. Alò, pa rete sou sa. Nan deskripsyon videyo sa, m ap kite lyen tout platfòm sa yo, lyen aplikasyon pou aplike sou platfòm sa yo. Epi si nou bezwen plis videyo sou kijan pou nou fè videyo aplikasyon an, kijan pou nou ekri deskripsyon an, ki ekip n ap bezwen pou nou travay sou platfòm sa yo, kijan pou nou konfigire PayPal, Payoneer, TransferWise, tout detay sa yo, ekri nan kòmantè a epi m ap fè videyo pou m detaye enfòmasyon sa yo plis pou nou, tikal pa tikal. Enfòmasyon sa yo ap ede w anpil pou jwenn yon travay an liy e yon travay k ap byen peye w an dola. Paske m konnen anpil nan nou p ap travay nan moman an e nou ta bezwen jwenn yon travay, alò fè m konfyans, aplikasyon sa yo, yo trè, trè, trè bon. Alò, pou travay sou platfòm sa yo, pa bliye w ap bezwen yon konpitè, yon mikwofòn, yon bon kamera, paske se pa videyo konferans ou videyo apèl w ap pral bay klas sa yo. Epi gen anpil lòt bagay tou w ap bezwen. Jan m di nou an, ofirammezi, m ap kontinye fè videyo pou nou. Lòt resous tou n ap bezwen, paske gen anpil resous an liy pou ka devni yon pwofesè, pou ka ba l yon bon sèvis kòm pwofesè. M ap fè yon videyo sou chak platfòm yo. Sa vle di yon videyo, videyo 1, iTalki ou iTalki, Preply, Lingoda, etc. Kòmantè, si nou bezwen plis detay, m la, m ap ba nou enfòmasyon an, jan m kòmanse fè l la. Alò, mèsi paske w rive jiska lafen nan videyo sa. Pa ezite abòne chanèl la e klike sou ti klòch la pou w ka resevwa fiti videyo ke m ap moute pou w ka gen opòtinite pou jwenn yon travay an liy e ki byen peye. Alò, a la pwochèn!